mesye sa yo ki pral nan eleksyon la, nou konnen kòman bagay la ye deja. M pa di yon moun ou pa ka al vote moun nan paske l se zanmi m, paske li se yon bon zanmi, bon, anfèt, paske l se zanmi m, ok, m pral vote l. Se pa konsa n ap fè eleksyon. Eleksyon ap fèt, èske si moun sa nan tèt gwoup lan, èske l ka reprezante gwoup la kote l pase? Èske nou wè si moun sa vin prezidan, èske l ap ka pote yon chanjman? Se pou sa nou pral vote. Nou pa pral vote paske moun nan se zanmi w, oubyen l se yon fanmi w, oubyen paske l rete lakay ou, nou pral vote. N ap fè, nou pral fè bagay la avèk respè yonn pou lòt. Prensip pou eleksyon an. Sa yo se bilten yo, yo gen foto chak kandida yo nan yo. Anba ti espas blanch lan n ap fè a, moun nan ap fè yon ti kwa anba kandida moun nan ap vote. Tou le 3 la. L ap fè yon ti kwa oubyen l ap fè yon ti V. Yon ti kwa oubyen yon ti V. Mwen menm m pa wè vit. Anba moun pa l la. An m pran moun pa m. Si yon moun fè anba 2, vòt sa a deja anile. Bilten an. Anba yon sèl pou yo fè? Anba yon sèl. Moun w ap vote. M panse n ap wè yo byen. Yo parèt? N ap wè yo byen. W ap fè yon ti kwa oubyen yon ti V anba moun w ap vote a. Si yon moun vote 2, vòt la anile. Foto 3 moun nan ansanm. Sa vle di w ap poko fè yon ti kwa anba sa w vote. Moun ki moun pa w la w vote a. Si w fè l anba 2, li anile. Men ti espas vid la, ti anba ti kare, nan ti kare sa. Wi. An ou poko vote ditou? Se la w ap fè V a, oubyen yon ti kwa. Yon sèl. 2 e anile. Piga gen yon lòt tras plim ki pase sou yon lòt. Depi yon lòt ti tras plim, vòt anile. Epi lè w fin vote, w ap pase dèyè izolwa a pou w pral vote. Lè w fin vote, depi dèyè izolwa a, w ap kase l. W ap kase l nòmal, w ap vin foure l la. Ban m leve l pou mwen ka wè l pi byen. W ap tou kase l depi andedan, w ap kase l, w ap plwaye l nan men w, w ap vin foure l anndan sa. Sa ap deja disponib la, w ap vin foure l kanpe. Anndan. Sa kanpe. Wi, kanpe l ap fè bon. Mete l kanpe pito. Epi tou moun pa bezwen konnen kiyès ou vote. Ok. Ap fè w nan kè w. Ou fin vote moun ou, ou vin chita. Avèk prensip, respè yonn pou lòt. Sa m renmen nan eleksyon an, mwen wè 3 moun yo la, moun ki prezidan, gentan prezidan deja. Ah, e sa yo pa vle di a, yo pa vle di sa. Ou pale twòp. Ou pran anvi pase men l pran moun nan l di avi. E nou pral pase nan yon lòt faz. Nou pral tande chak kandida yo nan pou pi piti 5 minit. Nou pap pran plis. N ap bay chak kandida 5 minit, y ap bay yon ti avi de yo menm. Si yo rive vin prezidan, men kisa ki y ap fè pou ede gwoup la mache, men kòman yo pral ede nou. Men ou kwè 5 minit la ap konte? Non, 5 minit chak moun. M panse bon, si w te gen anpil bagay ou pa di, w ap fè yon senp rezime. E pa deba w ap fè. Oh, se kandida. E bò dèyè kamera la. Nan 5 minit, nou pral tande chak kandida. N ap pase avèk. Mwen se yon lòt fwa wi. Mwen se te lè yo t ap pase vwa. Non, depi avan, n ap tande sa kandida. Si w prezidan, men kisa w pral fè? Wi. E lè m fin tande sa k ap di a, m pral vote moun nan. Se yon plezi pou mwen jodi a e ke pou m anfas popilasyon sa a, anfas pèp sa a, ki pral fè yon chwa, e nou ta swete ke chwa yo fè a, yo fè yon chwa avèk yon bòn desizyon e pou avansman gwoup komedyen pa nou. Nan ajanda m, e si ke yo ta pwomèt yo ta otorize m yon vòt, mwen genyen pou m arive fè yon lòt chanjman oprè gwoup komedyen. Chanjman de kisa? Nou pral chèche fè yon sòt de entegrasyon avèk lèzotorite ki nan komin nan, ki nan zòn nan, pou nou rapwoche yo e pou nou pote yon chanjman pou gwoup komedyen pa nou rapwoche pi prè de yo menm. E tou nou dwe fè yon sòt de fòmasyon pou chak manm ki lidè oubyen ki wot grade nan mitan gwoup komedyen pa nou. Fè de tounaj ansanm avèk gwoup la. Epi chèche rapwoche tout moun ki gen posiblite kapab travay pou entegre yo osen gwoup la pou nou pote yon chanjman ke nou bezwen demen an. Gen yon panse ki di w pafwa ou kapab vote yon moun pa fè yon chwa de zanmitay kèlkonk, fè yon chwa de konviksyon. E si w vle pou gwoup komedyen pa nou avanse pi devan, vote moun ou deside a qu'il faut à la place qu'il faut. Merci. Kisa nou ye? Ok, mèsi. An dezyèm plas, n ap tande kandida a Kensley René ki pral bay kout vi pa li pou komedyen pa nou. Mwen e lòt la k ap swe k ap di mouchwa ap siye. Voye mouchwa sa nan pòch ou pi lwen. Aksyon! Mwen di bonswa ak tout moun ki la e tout moun ki fè deplasman jodi a avèk yon konviksyon pou vin plase yon moun nan tèt gwoup komedyen pa nou. Sa fè m plezi anpil e se premye fwa tou m ka di mwen entegre nan yon sistèm konsa kòm yon moun ki vle pran yon responsabilite anndan yon pwojè yon kominote. Sa fè m plezi tou. Mwen menm pou volonte pa m, mwen pa t ap kandida anfas lòt 2 mesye yo, sitou pou mesye César, paske si se te pou volonte pa m mwen pa t ap janm kandida anfas mesye César. Men, yo te bezwen yon twazyèm moun ki te pou fin fè moun nan total. Mwen te chwazi bay tèt mwen, m pa t menm panse menm si m t ap pase. E sa m genyen, sa m vle pote pou gwoup komedyen pa nou, premyeman, yon chanjman, epi lòt pwojè. Pwojè a se kisa l ye? Nou nan yon kominote, nou gen yon gwoup, m pa konn konbyen tan gwoup la gen la depi l fonde, men sa fè m mal anpil. E m panse ke gwoup la ka gen yon pi piti tan 3 zan depi l fonde. M pa konn tan fiks. Sa fè m mal anpil, nou pa janm avanse. Nou avanse wi, men nan tèm pou n ta avanse a, nou pa avanse konsa. Malerezman, mwen menm, m fenk antre nan gwoup lan, se avèk yon tout plezi pou mwen pou m ta wè gwoup la avanse pi devan. Paske nou nan komin nan lontan, n ap travay lontan, nou ka di ke nou pa janm fè yon bagay nan tèm reyisi. Men, jodi a la, mwen vle pran yon desizyon anndan gwoup komedyen pa nou. Mwen prezidan, m ap pote pwojè pou gwoup la pi rèd. M pa prezidan, m ap toujou pote pwojè. Se sa k fè n ap gade la nan anblèm nan, n ap wè m mete yon komedyen pa nou, yon lòt kalkil. Yon lòt kalkil la se kisa? Si menm nan lekòl, ou pa ka di chak jou pou chwazi fè mwayèn 3, 4. Men, E si yon moun premye jodi a, fò nou, fò yon lòt elèv tou ka goumen pou l degaje l, pou l premye tou. Se sa k fè mwen mete kominote pa nou yon lòt kalkil. M ap toujou la ansanm avè nou. Tankou m di nou, m pa prezidan, m ap pote pwojè pou gwoup la avanse. Men m garanti nou, si m prezidan, m ap pote pwojè pi rèd. Mèsi, se sa m te gen pou m te di. Dezyèm kandida a pou avi li pou pwojè li genyen pou gwoup la. Men m ta anvi poze yon kesyon wi avan nou fè plas a twazyèm kandida a. Nou bay poze nou pa poze. Ah men prezidan pa janm kanpe nan pawòl yo, pawòl yo ale san retè. Pwoblèm te gen, nou pale twòp. E nan, e lè fini. Kòm fè pou prezidan konsa, li kontinye ale gade Mwen menm kesyon m gen an mwen menm se pou lè prezidan fin prezidan. Mwen sa m te konprann tou. Non kesyon m gen. Anpil kesyon. Kap prezidan se lè l fin prezidan m ap gen kesyon. Pwojè yo paske tout se sa yo vle nan tèt yo. Non mwen tèt pa ta pa gen tèt mwen. Ok, kesyon m ta renmen poze w. Kandida, kòm ou di si w arive vin prezidan, anfèt lè w vin prezidan, ke w ap fè tout mwayen posib pou w pote plis chanjman oubyen pou w fè gwoup la avanse plis. M ta renmen di m pa ki mwayen ou pral itilize, kisa w pral fè pou w fè gwoup la avanse pi plis. E sa pral depan Pou mwen menm, gon pakèt sòt de avanse. Sa pral depan ke de pwoblèm. Mwen menm sèlman, m pap ka fin ateri ak tout pwoblèm gwoup la gen nèt, men m garanti ke si l gen yon 5 pwoblèm, m pap di m ap ka rezoud tou le 5, men minimòm 3 ou 4, m pwomèt m ap kapab. Dakò. Ou pa Jovenel, ou bay manti. Dakò. Ok. Prezidan fin pale la. Li fin pale, li byen pale. Non, ou te bay la Bon. N ap fè dezòd. Twazyèm kandida nimewo 5. Sa se sou pati pa m nan. Pati pa m nan. Si nan kandida pa l pale. Ah, Kaline. Bon, mwen di bonswa a nou tout ki la. Mwen, non pa m se Pierre Roland César. Bon, mwen menm, pawòl pa mwen gen, m pa gen anpil pawòl m ap di a, se ke se yon tan k ap pase. Mwen menm, mwen vini, m pa t santi ke pou m te yon kandida. Men prezidan Dieudonné chwazi di l ap voye m nan eleksyon. Mwen menm pwojè pa m, mwen genyen si ke pou m ta nan prezidan, paske mwen nan gwoup sa plizyè fwa. Mwen. Bon, m pa ka konnen konbyen ane m gen ladan l, men gwoup la la, nou fonde gwoup la lontan. Byen lontan gwoup la fonde, nou la pou n ap pran ti may nan zòn nan la sèlman. Nou oken kote pou ou ka rekonèt si gwoup la nan zòn nan la. Mwen menm pou pwojè pa m nan, m ta swete ke si mwen menm m te ka rive prezidan, m te ka bezwen ke pou prezidan pa m nan te ka rive Lajadou. Prezidan pa m nan te ka rive Pòl 3 Legle. Pou ki rezon? Si ke nou nan zòn nan la, nou la sèlman, nou pa vle pou n al oken kote, kouman y ap fè rekonèt nou? Paske si nou la, nou dwe fè efò, si nou bezwen pou nou rive Lajado, men sa ke n ap fè a, se nou k ap met ansanm, pou nou met tèt ansanm, pou nou met lòd, pou nou met disiplin. Paske mwen menm, m se yon moun ki renmen lòd. Wi m se wi m. Pa mwen k pi serye pase tout moun. Men, wi se wi, non se non. Si ke kounye la nou gon randevou de 6 è, 6 è a fòk nou la. Mwen menm, sa ke mwen menm m ta bezwen di ankò, mwen di nou mèsi. Mèsi, an nou pran tèt kole pou nou travay. Lè m fin, si mwen k eli, lè m fin eli, sa m ap di a m a di. Avi, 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 avi. Avi. Pa gen kesyon? Non, pa gen kesyon. Sa egzakteman. La pòt deyò a tou. Pa gen kesyon. M gon lòt ti bagay m bezwen la, Enock, Lou, vini m ba nou. Monchè, gwoup la m bezwen al lage a dòmi al nan pisin. Oubyen fè pwogram. Wi, avi, avi. Sou prezidan. Avi, avi, avi. A bon, fò m manyen tèt la, papa. Pa gen pwoblèm. Fò m souple, fò m manyen. Men chèl la li mete anpil la. Prezidan. Sa va bon. Emmanuel monchè, seye sou konn chak ki mete depi. Paske m pa wè m pa wè frè okenn pati la. Non, bon, ou konnen bagay yo konsa, sa vle di ou konnen nan moman anndan eleksyon, nèg wè pi poze a, se li menm si eleksyon an mal pase ki ka bloke tout sa ki gen anndan. Paske prezidan m nan pa prezidan la, nou pa ka pase nan wout la la. Ou mèt tout kawoutchou nèt. Se pa gen ti mekan. Bon nèg nan eleksyon, nan moman l wè eleksyon an ap Bon bagay la, gon prezidan k met machin, m pa wè machin nan. Li la prezidan mwen pa wè. Machin nan la, machin nan nan parking anba. Depi la prezidan met machin nan. Se pwojè l ye, machin nan e pwojè l ye, yo pa met bis pou moun pral travay, e pwojè l ye mezanmi. Ki wo genyen? Men depi moun nan prezidan tout kòb ap debloke, an moman la l ka achte 5 bis. E sou bis la m pral la Jadot wi. E sou bis la. Moun ki pa kapab k ap goumen. Bis la pa di l ap mennen nou la Jadot non. Bis la pa janm di pawòl sa. Men la pou l ap la pou tout moun. Moun yo pou vin vote. Se bis prezidan l ye, la pou tout moun. A pye, misye de pye vini. Se bon sou bis la. Epi l chita dwat mwen. Epi l chita dwat mwen. Apa y ap vini cheve a vit la. Wi. Fò kòmanse dòmi. Wè. Fò n mete l chita atè wi. Non, mete sou Non, mete l atè. Wi, mete l atè. Se sèl sou bay tonbo a la ka chita sou kapèt la. Epi anpil moun. Madanm Bwa, ou ka mete l sou kapèt sa la, ou chita dèyè l. Mete l atè. Poto la, w ap fè twalèt li ba l fòm. Wi. Ba l fòm Jovenel. Jovenel. Jovenel Rose. Ah, nou mete eleksyon an reta, wi, mesye. Se pou poz. Kòman pou Non, ou konnen, ap vote kanmenm, e pou l ka poze yo poko gen kòb. Fò kòb la tonbe nan men. Se poz. L ap byen kase, epi l ap l ap vin lage anndan bwat sa. Ok. E kòm nou te di sa deja, moun nan pa gen dwa fè tras anba de foto. Anba yon sèl. Piga bat pou yon ti tak plim pase nan yon lòt. Paske n ap trè pridan avèk sa, n ap trè serye. Wi, ok, nou pral pase a laksyon. Mwen deja gen plim andedan. Gen plim andedan. N ap mande, n ap kòmanse avèk kandida yo dabò. Yon kesyon. Wi. Si w gen yon ti bebe l pa ka vote, m ka vote pou li? Ale. Ale. Timoun pa ka vote. Pou gen laj pou vote. Si l gen men l pa gen. Ou gen? Ou gen ti bebe? Ok. Jwèt pou nou kandida yo. Se kandida yo k ap vote avan. Mwen pè Charles. Prezidan Charles. Prezidan Descharles. Mwen pran bilten. Mwen nan tout bagay ou devan Charles. Pa menm bezwen kite m devan. Nan tout bagay. Non, men yo di k te devan, mezanmi. Ok. Deja gen plim andedan, w ap fin. Epi bagay la pou kandida. W ap tou kite plim nan andedan. Epi pou prezidan, kite, kite. Paske fè efò. Bon, prezidan m peye yon moun pou plas la. Pa ka bat bagay la tonbe sou senti. Ah, nou prale, Bondye. Men se sa. M pa wè kote w tande a. Non, m pa gade non. Mwen kanpe Ou fini, papa? Bon film, souple. Ok, mwen la gen. Ok. Wi, prezidan, sèl vòt tèt li a l ap fè. Mezanmi, di non, silvouplè. Yo di pa pale. Enben, gon nèg bò lakay mwen ki t al nan eleksyon, madanm li pa vote l non. Se ki moun ap nan eleksyon? Mesye Prezidan. Non. Paske m kandida. Adye. Mezanmi o. W ap tou ret la, wi. Bouche prezidan. Pa gen pwoblèm. Men plim nan kenbe sa m vle di w. M p ap touche. Non, bon, m te wè nou al anndan, m pa konn konbyen tan kòb ki te gentan tonbe. Wè ba yo. Wè ba yo. Yo se pa rantre yo. Bon, opozisyon, n ap di E sa l ye, e sa l ye. Ok, nou fini avèk kandida yo. Bon, nou kòmanse sou ou. Mwen mal voye peye kout wòch la. Non, m poko vote, men m ka vote. Ou pa prezidan. M ap fèmen je m sou sa dwèt mwen tonbe, m fè pwazon. Ey, apa gon moun k ap voye tèt li pou l gade sa m ap ekri an? Men e mwen menm, e mwen e mwen kenbe li a. Gade e mwen menm. Moun sa yo. M ap mare je m kote kwa tonbe l tonbe. Non, ouvè je w. Sa se fasil. Chèz pran mwen menm male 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 epi koze prezidan paw la. Male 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 male. Yon sèl kout wòch. Yon sèl kout pye se pou voup. Men li pa kite l vanse pran. Pa bliye randevou a bò tab la. Bò tab la. Desann mayo dèyè. Mwen lè avèk yo pral vote. M ta fè vote an dènye wi. Montre m tèt kòk la. Sou tèt kòk la m ap fè kwa. Oh, nan ri a m te lè pa vote. Eh, kè sou biskèt, wi. Nan ri m nan m te lè pa vote prezidan lan. Kè m ap pile. Kè m ap sote. Avi, avi, avi. Avi madan Enock. Avi, avi, avi. Silvouplè. De kamera pou nan Ok, nou jwenn Ti Samy an avan. Yo, Samson, sa k ap fèt? Kensley pou li jere. Nou poze, frè m. Nou nan moman vòt la la wi. Pou kiyès w ap bay li? Lage l pou César mwen. Ebyen ok frè m. Tout moun ap tande w la. Ok. Fòkè. M te dwe vin ede m fè eleksyon an menm. Men bay bay pa li a. Ane a kanpay lan fèt nan silans. Li pap manke youn? Non w ap met dekwa nan sa k rete a. Rele Lolo, w ap mete dekwa. On sèl papye rete. Ou pa konn pou ki moun. Ou pa konn pou ki moun. Tande, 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 tande. Piske vòt li ap eli, epi tout moun konnen sa. Wè, sa vle di tou le 3 foto yo. An nou tann aprè, aprè sa n ap konn kòman sa. Ki gen aprè An nou pè, an nou pè. Ok. Kalin, Kalin. Non, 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 madan Charles ankò, Ati m gen lafwa. Li ka menm. Li te fè talè a. Bon, sa m ye. Lè yon fanatik pèdi espwa fò w remonte moral li. Nou lòt dòmi. Sa ye. Nou ap fè manje. Ap fè manje. Ba nou deja. N ap dòmi. L ap bobo. Ale, pran telefòn nan non. Si l pa prese pran, voye yon vòs pou li. Yon vòs, m pa ko tann li. Non, ou tann li. Vòs pa ladan l, l ap sere. Sa vle di manman, ann al vote. Bon. Papa wè eleksyon tèt dwat, tèt dwat, eleksyon tèt dwat, eleksyon tèt dwat, eleksyon tèt dwat, eleksyon tèt dwat, ti pipi, ti pipi, ti pipi, ti. Se manman an. Mwen m sot dòmi la m ka al dòmi epi ti pipi prezidan prezidan. Ap met non yo. W ap fè toulède? Non, m pral bay a, bay avan. Wi. César. Charles. Ou fè yo twò pre. Irénée. Non, se pa te. Ok, ap mete ti bagay. W ap fè l? M konn ap konte. Ok, n ap pati tout moun. Pa distrè. Pa fè tèt cho. Premye a. Gade nou, wè ti desann tansyon an. Pierre Ronald César. Kot ti bwat la? Lè ti bwat sa vini. Ban mwen yo ki fè woulo nan menm. Lè yo vini, nan menm. Lè yo vini. Nan menm. Nan diskisyon. Dezyèm nan. Frè Charles. Charles Noël. Twazyèm nan. César. Katriyèm nan. René. Senkyèm nan se César. Twa. Sa se sizyèm nan, César. Setyèm, César. M gentan gen, pa moun ki ka menm ankò. Sa se ki pati? Mwen menm, m te gentan di konbyen ki fè César? Uityèm ou pwente la. 5, 5. Ok. Sa se Charles. 5, 5, 2. 5, 2. César 2, hein? Charles. 5, 3. César. 6. 6, 3. Li ap egalize la, fò ban m 5 gòl. Charles. 6, 4. 6, 4. Danje pou Brésil. César. 7, 4. Ah. N ap gen lokal lane sa. René. N ap gen lokal. 7, 2. 4, 2. 4, 2. César. 8, 8. Barcelone. Konbyen nan mitan nèg yo? César. 9. Sa Barcelone ogmante. Sa pou César bay César. Pa bezwen fè eleksyon ankò. César. 10. Gade yon frap. Charles. 5. 5, 2, 5, 2. 5, 2, 5, 2. Frè, se César. Ah. 11. Danje pou Brésil. César. Danje pou Brésil. Dezyèm tour. Dezyèm, dènye. Charles. Charles nan dezyèm. Non, m te deja di. Sa fè 6 vwa. 12 6 2. 12 6 2. Manman desann, m ba w respè paske ou travay ou gen kouray. Ou se pa fè 6 ou gen kouray. 12 6 2. 12 6 2. Te gen moun dèyè l tou. Ou gen kouray. Machin. E gen lòt nèg, kanpay la te byen fèt. Konbyen lòt fè zafè an? Epi tou, rele kòdonatè yo pou pale avè yo, pou prese men yo. Wi. Ou pa t wè lè Martelly te bay Jovenel la, Jovenel te tou prezidan. Kounye a moun yo, nou pap gen pwoblèm avè lokal ankò. Nan gwo kay sa nou prale. Frè César pase a 12 pwen. Epi bis sa menm kap mennen nou la Jado avè Boulevard Aigle. Frè Charles, ok. Frè Charles, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Frè Charles dezyèm a 6 pwen. Epi lòt moun nan fè 2 pwen. Moun sa a pèdi. Frè César prezidan. Epi nou genyen Pierre Roland e Charles Edouard Noël vis prezidan. Se yon bò. Se yon bò. Tyè m pa fin kontan. Ke se yon bèl bagay. Podyab ti frè m. Enstale, ap enstale yon prezidan. Kot meday la? E pou sa m gade. Enstale, ap enstale yon prezidan. Meday rèd la. Yo sezi wi. Yo sezi. Lage mizik la, yo sezi. Sèlman manifestasyon mwen menm m ap fè l wi. Kontestasyon. Sèlman. Kontestasyon. Bon. Instalación del presidente. Jodi a enstalasyon fèt. Fò tache. Non, non, non. Lè pèp la kòmanse fè manifestasyon, w ap desann. Oh, prezidan Ralph sou. Depi 7 kawoutchou pran nan. Bis la anba frè Charles. Bis la. Mesye dam nou twòp pouvwa. Bon, lè granmoun pale nou pa tande. Mwen sa m te di a di m ale di wi. Bon, e. Prezidan men sekirite. Non. Lè w ap bay sekirite. An nou kontinye, an nou kontinye paske nou poko fini. Nan, ka kòmanse? Radyo a pa nou. Frè César, frè Lou. Mwen fè se maskara. Remèt pouvwa. Pouvwa m te ba ou a. Te fè 50 nan, men fòk te ankò la. Ankò yon fwa, m salye chak grenn moun ki te fè deplasman pou vin sipòte sa k ap fèt la. M ap redi l ankò, non pa mwen se John Ley Joachim, kòm nou tout konnen, se èks prezidan komedyen pa nou. E m di mèsi a chak grenn moun ki te akonpanye mwen malgre te difikilte ki te genyen nan moman an. M fin fè 1 an pa m nan. Paske depi lè rive, ou pa ka rete ankò, fò w remèt pou bay yon lòt. Ebyen m di mèsi avèk sipò e kolaborasyon nou chak, paske nou te avèk mwen vrèman, malgre wout la pa fasil, li trè difisil, men nou te ansanm avèk mwen, m apèn avèk manda mwen, kounye a m fè plas avèk yon nouvo ke mwen m te voye sou pati pa m nan, e m wè se li menm ki bon, sa fè m plezi, e m ap mande pou n toujou kolabore ansanm avèk li pou travay la kontinye. Travay la long, li pa fasil, men avèk pasyans m panse n ap rive kanmenm. E kisa n kapab di pou nouvo komite ki pral moute a? Bon, kòm se ou menm ki deja prezidan, se ou menm ki pral fè eleksyon pou ranpli rès komite a, pou konplete rès komite a. Kisa m kapab di? M pral di konsa, piga nou gade sou komite ki te pase deja yo, pou nou pral di nou pral swiv yo. Non, nou p ap fè l konsa. Tout tan n kapab fè meyè de nou menm, ann bat pou n fè meyè de nou menm. Mwen menm m gen dwa pase gen yon bagay m pa t fè oubyen gen yon bagay ki pa t kòrèk. An nou bat pou nou korije frè Seza epi frè Cha. Nou gen 2 mesye sa yo ki nan tèt pral vin mele avèk rès komite a. An nou mete tèt nou ansanm. An nou mete tèt nou an plas pou nou rive yon kote ki pi devan. Paske m panse nou la lontan. Se pa sèlman la nou vle rete. Nou vle avanse pi devan toujou. Men kisa l ye, se kolaborasyon, motivasyon epi respè yonn pou lòt, m panse n ap rive kote nou vle rive. Komedyen pa nou, m sonje mwen te prezidan komedyen pa nou 2019, 2020, m sonje se dimanch ki te 25. 25 mwa out 2019 m te prezidan. Men jodi a se 23, paske 25 la ap tonbe nan yon jou lasemèn. Se sa k fè nou oblije fè l depi jodi a. N ap tou enstale prezidan an depi jodi a. Ok. Ankò yon fwa m di mèsi a chak grenn moun ki te kolabore ansanm avèk mwen nan wout. M remèt avèk frè Seza e frè Chal, 2 mesye sa yo ki pral mete tèt yo ansanm avèk tout rès komite a, ak tout rès manm yo, pou yo mennen gwoup la pou pi devan. E m kapab di komedyen pa nou li menm, nan zafè teyat, m panse se li menm ki te premye nan kominote a. Bon, si te gen m pa t konnen, men depi m konnen m vini, se komedyen pa nou, nou te premye jwenn la. Paske m ta di komedyen pa nou se yon egzanp li ye pou tout lòt k ap vini yo. Men m vle pou nou montre egzanp lan vrèman. Kòman m pral montre egzanp lan? M pa pral gade sou moun ki dèyè m yo. Moun ki dèyè yo dèyè nèt. An nou gade sou sa ki deja pase yo. An nou bat pou nou grandi, pou nou vin nan menm nivo ak moun ki deja pase yo. M kapab di tout moun nou wè ki deja pase, ki rive nan yon kote, se konsa yo te ye tou. Se la yo t ap rive, e pa sèlman yo moute yon sèl kou. Bagay la se echèl pa echèl, echèl pa echèl. Se respè yonn pou lòt epi motivasyon, epi n ap rive kote nou vle rive a. Kòman bagay la pral fèt? E m panse sa te pale plizyè fwa deja, men m ap redi l ankò, kòm jodi a se dènye jou mwen pou m remèt pouvwa, m ap redi sa ankò. Kòman respè a ye? Petèt gen nan nou la ki pa konprann vrèman kisa n ap fè a, men m panse sa n ap fè a gen anpil valè ladan l e gen anpil respè atravè kominote sa a menm avèk tout kote, tout moun k ap swiv nou an. Men respè a se ou menm ki pou kenbe l pou tèt pa w. M kapab di w lè w se yon atis oubyen ou se yon modèl, kèlkeswa sa w ye a, se ou pou kenbe respè a, epi pou l vini, l ap toujou gaye. Premye moun se ou pou bay tèt ou respè, epi pou yon lòt moun ba w respè pa w la ba. Si gen yon bagay ki pase antre nou menm nan komedyen pa nou, egzanp yon bagay pase mwen menm avèk frè Seza, bagay la pa fè m byen, si m pa ka rele frè Seza nan mitan komedyen pa nou pou m di l sa, m sipoze di rele frè Seza apre m ap di ah frè Seza, ou te di m tèl bagay, m pa renmen sa w di m nan non. Donk antre yo vre yo toujou nan diskisyon antre yo. Menm si ta vin gen yon diskisyon antre nou, sa sipoze rete antre nou. Yon lòt moun deyò gwoup la pa bezwen konnen. Egzanp, frè Seza gen madanm li la, madanm li pa nan gwoup la, li pa sipoze konnen kisa k ap pase anndan gwoup la si sa pa konsène l. M panse se tout ti sa m t ap di. M di mèsi avèk nou tout. Nou fè plas avèk frè Seza epi pou l bay dènye mo. Mwen frè Charles, fòk ou avanse. Bon, frè prezidan. Li menm si pa respekte lòd yo mwen avèl map goumen avèl. Telefòn pa ka tout bagay ap fèt la telefòn li la konsa. Ou pa ti jèn timoun ou pa chat ou pa gen mennaj. Nou mèt kole nan mi an nèt. Kole nan mi an nèt. Epi nan blag tou wi. Li bay prezidan sèlman. Mwen pa konprann. Bon, pwochen prezidan wi. E poutan, si yo pa fè tifi, y ap fè ti gason. An dòt tèm, mwen salye tout moun ki te bay. volonte a mwen menm, yo te vote m. Kanmenm, chwa pa yo a antre nan direksyon, se trè byen. E yo vin arive m gen yon nouvo prezidan, ki se kamarad nou. E nou swete ke nouvo prezidan an, avèk tout sa l te di anfas popilasyon an, pral travay de konsè pou ke nou avanse gwoup Komedyen pa nou. Mèsi, ke batay la kontinye. Se bon. Bon, m di bonswa nou tout ki la. M di bonswa. Bonswa la sosyete. Bonswa prezidan. Bon, m di nou mèsi anpil pou tout moun ki te sipòte m yo. Bon, m kapab di, paske gen anpil la poko konn non mwen, mwen m se Pierre Roland César. Mwen menm, se premyè fwa m vin antre nan gwoup la, men m te vin enterese avèk mesye yo. Pou jan mesye yo wè m ap selebre ansanm avèk yo, yo chwazi, yo voye m an kandida anfas nou 3. Mwen menm, m vin ka prive la, bon m pa konnen ki swèt mwen, kisa yo wè nan mwen ki koz yo ap vote m. Bondye fè m eli, mwen di nou mèsi, mèsi, mèsi anpil. Bon, pou volontè pa mwen, men sa m gen mwen menm m ap pataje.